Lavi blòdè, bagay nou pa, gen de bagay w pap fin konprann. Se lè ou ta vin kay nèg yon jou, ta wè kòman l ap viv. Lè nèg la pran lari a, ou di se yon pakèt afè. Ay kwè sa men. Kraze de ti pen nan vant mwen. Pap baw manti nèg mwen. E ou m gen. Sove m sove. Kiyès? Sak gen la Rochny tout TV sak gen sak gen Black. Ah. Kote w prale nèg? Yo m bezwen m gon pawòl pou m pale ansanm avèw men. Eh fon ti tann mwen m pral ouvri pou ou. Fè vit wi big. Banm yon segond. Yeah. Se men nèg sa yo mesye. Men nèg la de ti pen ou genyen ou pral manje. E lè sa li wè pi vin lakay ou. E kraze l. Ay di. Ou panse m egare. Pa gen pwoblèm avè w. Ou vin nan kay la se vin mwen nèg. Ou pap jwenn nan yo non. Pase m konnen ou pa renmen pen mouye. Ou gen moun avè w anndan men wap pale pou kont ou. Fon ti tann mwen non frè. Fon ti tann mwen. Se andedan, pa konn kòman m te andedan kay la. Fò w tann mwen zanmi. Fò w tann mwen men. M gentan konnen w pa renmen pen mouye. M pap ba w manti, m ap fout mouye toulede. Depi m mouye ou pap vle. Ay di, pran moun pou makak. M ap byen tranpe yo. M ap byen tranpe yo, m konnen li pap vle. Yo tann dat sa sak genyen menm. Ah bon konnen m bouzi menm sa cho menm. Wap byen pase la wi. Ah ki kote sa pou konnen menm sa move lavi menm. Mwen fè hit sou hit. Hit sou hit nan ki sans? Ah bon ou poze menm. Kisa m fè? Bon m pa ladan anyen. Ou pa sou mwen menm sak genyen menm kòman kòman m fè pa sou. Gen la fon ti ji la gen banm yon ti bèy la. Ah ki dlo sikre nèg ap fè la. Dlo sikre. Ah monchè, kote pen an? Mwen m pa vle, m pa vle, m pa vle dlo sik monchè. Ou pa renmen dlo sik? M pa renmen dlo sik, bon, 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 Black, m pap ba w manti, m pa t atann si w t ap vin la. M pa ta janm, m pa janm fè l pou ou. Sa vle di ou pa ka ban m nan pen an? Ou wè gen pen la. Yo, si w ap ban m yon bagay nan pen an, ban m youn nan pen an. Bon, w ap fè dlo sik konsa, w ap bwè dlo sik la moute sou kò w wi nèg. Atis ou ye. Men koze. Rochine nan bwè dlo sik. Zanmi m sa w genyen sou li sove. Rochine nan bwè dlo sik. Sa w genyen. M vin lakay Rochine jodi a Rochine e dlo sik. Ebyen bay yo raz pou ou. Ebyen si m pa genyen sa m pral fè. Yo raz ou menm. M pa konnen sa pou non. Sa m pral fè. E li genyen frè. E li genyen. Ban m yon ti pen. Hein? Ban m yon ti pen big. Yon ti pen menn. A gen menn, a gen. Ou pa pase nan baz la pita. Mwen m ap pase bro, e pou sa yo pa ka ban m. Yo, m ap pran ti bagay menn, a gen. Oh! Gad yon kaka. Sa w fè la nèg? Men Rochny. Ki pwoblèm ou gen? Sa vle di pou kisa w fè sa? Pou pa ban m menn. Di m non si se pou pa ban m menn. Sa ay bay, ay bay nan mijè sa. Ou konnen m pa moun konsa non. Ou konnen m pa moun konsa. Si m te konnen w t ap vin la pou m te mouye pen yo menm. Sa vle di sa mouye w mouye nan bay la. Ay bay, ay bay timoun piti monchè Rochny. Meni, meni. Atis ou ye menn. Meni, meni gad yon tenten meni, meni, meni. Ah monchè. Mezanmi, ah monchè, ou pa ka fè m sa, m bon bay m bay manje m nan plato mwen. Ah monchè, ah monchè, wè, wè, wè ou menm menm. Lòt jou m vin la lakay ou avan yè, m mande w manje, ou ban m zo pou vyann. Men kounye a, kounye a, ou panse, ah, tout lè m ap frape pòt la, se tande w te tande m, a vle di pou w pa ban m, w al ou mouye bagay la pou w pa ban m. So, Se pa vre monchè, m pa moun pou sa monchè. Sa pa rele zanmi, sa pa rele zanmi. Kòman sa pa rele zanmi? Ok, ok. Mwen menm konn al lakay ou men ou konn ban m manje, ou konn ban m tout bagay men. Apati de jodi Rochny, le jou m konnen m mete pye m la Rochny, se pou w mèt tou mouri, se pou krache nan bouch mwen pote m kòm prazon, m pa gen dwa.